k ap bon pou nanm nan, m ba w garanti tout lòt bagay yo ap vini. E sa k fè m vin di w jodi a, m mande w pou grandi nan nanm ou, e lè w fin grandi nan nanm ou, nou pral grandi nan tout lòt domèn yo. Si w kwè sa, frape men w pou Lesenyè. Si w kwè sa, frape men w pou Lesenyè. M vle ke ou pran sa an konsiderasyon. Premye sa nou pral gade ansanm jodi a, se pou nanm mwen pwospere. Se pou nanm mwen pwospere. E m pral di w nan pou ke depi nanm ou ap pwospere, ou gen fondasyon ki pou fè w reyisi nan lavi a. Ha, ou pa konprann. Depi nanm ou ap grandi, ou genyen fondasyon ki pou fè w grandi nan tout sa w ap antreprann. Paske lè w ap grandi nan nanm ou, lè w ap grandi espirityèlman, sa ap ede w pran de bòn desizyon. A m pa konnen, di moun bò kote w la bòn desizyon. Di moun bò kote w la bòn desizyon. A di moun bò kote w la pi fò, bòn desizyon. Anpil fwa nou pran desizyon emosyonèl. Anpil fwa nou pran desizyon san n pa konsilte Bondye. E lè w pran desizyon san w pa konsilte Bondye, e desizyon sa yo konn pa mennen w nan pò dezire a. Ay. Lè w pran desizyon emosyonèl yo, sa konn fè ke w pa rive nan destinasyon final la. Men lè w pran desizyon selon la volonte de Dye, wi ou ka jwenn peripesi avan w rive, wi ou ka jwenn difikilte avan w rive, men je vous assure, w ap rive nan bon destinasyon an e w ap reyisi nan sa w ap antreprann yo. Èske w kwè sa, legliz? Frape men w pou Lesenyè si w kwè sa. Anpil fwa mwen menm avèk ou, nou pran desizyon selon kè nou, san n pa konsilte Bondye. Nou pa teni kont de fondasyon an. Fondasyon an se nanm nou. Lè ke nanm mwen an bòn relasyon avèk Bondye, sa ap ede m pran de desizyon saj. E desizyon sa yo, y ap ede m reyisi a tout pwen de vi. Be successful in everything. Lapot Jan entèlijan. The Apostle John was intelligent. Pandan l ap salye Gayis, When he was greeting Gaius, li di konsa, he said, M swete ke ou pwospere nan tout domèn. I pray that you prosper in all domains. Men sa ki enpòtan, But what is important, make sure ke ou nanm ou grandi. Make sure that your soul E non grows as sèlman well. nanm ou fin grandi, And not only that your soul grows, men eta fizik ou tou pou l grandi paske fò w an bòn sante. But physically you grow because you should be in good E health. si w.